Mèsi, sa a la glwa de Dye. Oh, alelouya. Kite men w anlè si gen lè, mèsi, sa a la glwa de Dye. Si nou gen lòt bagay pou n al fè ankò, kite men w anlè pou nou siyen dèyè, mèsi, sa a la glwa de Dye. Glwa a Jezi. M deklare nan fason w ap adore la, nan fason w ye la aswè w ap adore a. M deklare se pou adorasyon sa a rete anndan w pandan tout vi w sou tè. Au nom de Jésus. M deklare se pou w gen yon dife espirityèl ki soti nan men Bondye kreyatè nou an menm menm menm, menm jan l te voye l bay disip yo le jour de la Pentecôte. M deklare l sou lavi w kounye a menm au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ou mèt resevwa l. Resevwa l au nom de Jésus. Amen. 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 Se pou le syèl ranje lavi w kounye a. Resevwa l au nom de Jésus. Se pou le syèl fè w mennen yon lòt vi anndan levanjil pandan ane 2025 sa ki pou mennen w nan syèl au nom de Jésus. Resevwa l au nom de Jésus. Nou deklare se pou anyen pa bloke w nan wout ou. Au nom de Jésus. Dyab rasyal pa gen dwa sou ou ankò. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Se pou fè levanjil pou al nan syèl. Resevwa l au nom de Jésus. Mwen deklare zanmi pa ka retire w anndan levanjil. Resevwa l au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Se pou fè levanjil pou al nan syèl. Resevwa l au nom de Jésus. Dyab rasyal pa ka bloke w sou wout levanjil ou ankò o non de Jésus-Christ de Nazareth. Resevwa l au nom de Jésus. E pou fè pati legliz Référence, nou deklare o non pwisan de Jésus-Christ de Nazareth. Bondye nan syèl la ban nou dwa pou sa. Nou deklare sou nou. E pou fè pati legliz Référence, nou deklare o non de Jésus-Christ de Nazareth. Dyab pa ka bloke w sou wout o non de Jésus. Resevwa l au nom de Jésus. Li ban nou dwa pou sa. Alelouya. Li ban nou dwa pou sa. Dyab pa ka bloke nou. Se pou nou fè levanjil tout bon an. Aw, men kèlkeswa rankont nou ta fè nan vi nou, pandan nou ap fè ti tan n ap fè sou tè a, nou deklare, se pou lesyèl kanpe an hat, se pou l kouri kèlkeswa wout, kèlkeswa lè, swa kote n ta ye, menm nan dòmi, se pou nou venkè sou ènmi an, o non de Jezi. Resevwa l o non de Jezi. Wi, se pou sa fèt nan lavi w byeneme o non pwisan de Jezi Kri de Nazarèt. Resevwa l o non de Jezi. Se pou tout jèn yo vin mechan. O non de Jezi. Se pou tout jèn gason vin mechan. Resevwa l o non de Se pou tout jèn demwazèl nou yo kòmanse a vin mechan. Se pou tout madan marye yo vin mechan devan djab la. Se pou tout mesye marye yo vin mechan devan djab la. Resevwa l o non de Jezi. Timoun nou yo, se pou yo gen enterè nan men yo pou yo mechan devan djab la. O non de Jezi. E fwa fas kare nou ta fè, alelouya. Se pou nou pote viktwa sou yo nan dòmi, nan zye klè, nan travay, nan lekòl, nan mache, nan machin. Kote n bay pou nou venkè sou yo o non de Jezi. Resevwa l o non de Jezi. Frape men pou Lesenyè tout fwa sa. Alelouya. Amèn, amèn. Amèn, amèn. Glwa a Jezi. Bon, mwen, konbyen moun ki ta renmen legliz la grandi o pwen de vi espirityèl, o pwen de vi sosyal? Si w dakò di amèn. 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 Mwen deklare tout moun ki asiste sèvis sa aswè a, ke yo te kretyen, ke yo pa t kretyen, nou deklare se pou syèl la fè yon travay pou yo o non de Jezi. Resevwa o non de Jezi. Glwa a Jezi. Alelouya. Paske Jezi te di nan yon okazyon, tout moun ki pa kont nou se moun pa nou yo ye. Si yo anndan la, se moun pa Jezi yo ye. Amèn. Yo pa aksepte aswè a, maten an, y ap aksepte demen. Yo pa aksepte demen, y ap aksepte aprè demen. Alelouya. Paske Jezi bezwen yo. Yo gen nanm ki pou sove tou. Yo gen nanm ki pou sove. E si Jezi bezwen yon moun, pa gen anyen k ka fè l pa pran w. Amèn. Lè l vle a, kote l vle a, nan moman l vle a, pa gen anyen k ka bloke Jezi lè l vle pran yon moun. Amèn. Menm si dyab kanpe, depi Jezi parèt, tout dyab dwe fè tèt atè, tèt atè, tèt ba o non de Jezi. Paske Jezi, il est le hier, aujourd'hui et éternellement. Il est le Tout-Puissant. Alelouya. Pa gen anyen k ka bloke l. Poutèt sa nou kwè nan sa nou di a. Amèn. Si yon moun ap vin legliz la la, w ap rantre sòti, tanzantan ou vini, tanzantan ou vini, sa vle di ou pa kont Jezi. Depi ou pa kont Jezi, m deklare ou se moun pa Jezi. Alelouya. Glwa a Jezi. Menm si ou pa di nou priye pou ou kounya, w ap vini. Amèn. Paske m deklare Jezi pa gen dwa pèdi. Jezi pa gen dwa pèdi moun sa yo ki anndan la. Jezi pa gen dwa pèdi youn nan yo o non pwisan de Jezi Kris. Nou deklare yo se pou nou o non de Jezi. Amèn, amèn. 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 Kriye glwa. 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 Pandan w ap chita, pandan w ap fè yon ti chita, frape men w pou Bondye. Glwa a Jezi.